App yo ye. M pa gen pwoblèm. Ou gen lajan? M ap travay pou m gen lajan. Ou gen machin? Non, m pa gen machin. Epi w bezwen fiyanse? Men m ap travay, m ap vin genyen yo. Men w ap travay. N ap travay ansanm. Dat ou egziste, ou pa posede yo. E sa yo merite, sa yo merite, ou tande? Ou pa merite yon jan de moun. Ou fè de bagay santi sa sou mwen. Men, mwen m pa kache di w. Ou se moun pa m nan. Ou se fanm pa m nan. Fanm m reve a. E se ou m pa ta vle pèdi a. Tout mwen menm. Mwen ba w tout mwen menm. Tout vi m. M fè w kado. Ou se sèl fanm ki ka fè m ere, ki ka fè kè m kontan. M prè pou m travay tankou esklav pou ou, pou mete w an jwa, pou ba w tout sa w bezwen. Ou se yon rèn pou mwen. Jodi a m ofri w mwen menm ki se anndan bag sa. Sèlman w ap annik foure dwèt ou ladan w aksepte m nan vi w sèlman. Nan ki dwèt? Silvouplè, ban m chans sa. Talè, talè, talè. Gade m byen pou w wè. Ou wè yon jan de moun tankou m ka fiyanse avè w? Talè, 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 talè. M ap rele w talè, m ap rele w talè. Ou tonbe sou tèt? M prè pou m ba w tout sa w bezwen, tout sa w bezwen w mèt di m yo, m ap travay yo pou m ba w yo. Sa pa gade m, m pa bezwen yon jan de moun tankou w nan vi m. Ou pa konprann sa? Ou pa vle ere? Ou pa vle erez? Oh, m vle erez epi w ap mache a pye? A pye w ye? M pa gen pwoblèm. Ou gen lajan? M ap travay pou m gen lajan. Ou gen machin? Non, m pa gen machin. Epi w bezwen fiyanse? Men m ap travay, m ap vin genyen yo. Men w ap travay. N ap travay ansanm. Dat ou egziste, ou pa posede yo. Ban m pèmisyon m foure bag nan dwèt. Retire kò w la, tout ba w pèmisyon pou retire, pou met bag nan dwèt mwen. Pran chans ou, ou pa pèdi chans ou. Talè, ban m montre w bagay. E sa yo merite, sa yo merite, ou tande? Ou pa merite yon jan de. Ou fè de bagay santi sa sou mwen. Oh waw, gade yon bèl machin. Si machin sa te pou mwen. Bonswa. Salut. Sa w gen, machin sa e pou ou? Wi, e machin mwen. Waw, li vrèman nice. M ta byen renmen gon machin konsa. Wi, m anfòm wi. Ou ta byen renmen gon machin konsa? Yes, m vrèman renmen machin. Ou vle fè mennaj mwen? Of course, kòman w ta vle yon nèg tankou m pa ta ka mennaj ou? Sa yon pwoblèm ou ri? Non, non, li pa yon pwoblèm. M lèd? Oh non. Poukisa w ri? E, tande non. E, ou bezwen yon nèg a machin, pa vre? Yes! Dayè m gentan byen renmen w. Talè, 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 fon ti tann. M te wè lè w t ap imilye eleman an talè a. Ki eleman? Ou bezwen yon nèg a machin, pa vre? Wi. Ou bezwen yon nèg ki gen lajan, pa vre? Wi. Ou bezwen yon nèg ki gen kay? Yes! Èske ou gen kay? Non. Èske ou gen machin? Non. Ou gen lajan? Non, mesye, poukisa tout kesyon sa yo? Gade, pase, pase, demake, dekole sou machin, pase ale. Dezole frè m, m sot wè jan demwazèl la sot ap imilye w talè a. Ou wè bagay yo. M vle ba l tout mwen menm, m vle ba l tout mwen menm, m vle fè sakrifis pou m avè l wi. M vle ba l tout vi m wi. Li pa wè sa non. M ap pwofite di w sa nan lavi, ou dwe chache lajan anvan w chache fanm. Ok? Chache lajan avan m chache fanm. Al travay, genyen vi w ekonomikman dabò. Ok. Epi lè sa ou ka chache fanm. E lè sa tou se fanm k ap chache w. Dakò? Ok. Chache lajan avan chache fanm. Chache lajan avan chache fanm. Repete. Chache lajan avan chache fanm. Mèsi pou konsèy la wi. Chache lajan avan chache fanm. Ok. Chache lajan avan chache fanm.